M pale avè l, m pa ka jwenn li menm. E fò m tcheke mesye wi sou nèt la. La belle chérie. La belle chérie m nan. Mwen trè byen wi gras a Dye ou menm kòman. Eskize m paske m ap pase ke. Wi kisa w gen pou di m men mwen. Eskize m paske m wè w ap pase. Paske fatige m anpil ke sa w fyè pou m di w ke mwen. Wi, mwen se Fils-Aimé Inèl. Ok, mèsi anpil paske se yon fyète pou mwen paske mwen ki kote w ye? Mwen se moun Kap Ayisyen. Ah, ok. Mwen renmen fèt Bawon, mwen leve Kap Ayisyen. Ok, mwen menm se nèg Pòdepè e nan vil Pòdepè. Ok, se byen sa. Enpòtan. Paske m wè w ap pase ke m rele w. Ok. M pa konn si sa deranje w. Non, li pa deranje m. Ah, ok. Kè m kontan paske ou di sa pa deranje w. Se yon bagay ki toutafè nòmal ke m wè w ap pase ke m renmen w. E fò m di w sa. M pa konn si sa ap deranje w. Bon, ou fenk wè m, ou pa rekonèt mwen, ou renmen m. Kòman w fè renmen m? Bon, ou ka bouke renmen m paske nou tout se yon sèl nou ye nan Kris. Ou ka bouke renmen m. Wi, yon sèl nou ye nan Kris se vre, men renmen pa m nan se yon renmen santimantal li ye. Wi, m pa gen pwoblèm non. Mwen menm tou, m vrèman apresye w gen. Mwen pa m pa gen non. Non, si w wè ke m prezante w, se toutafè nòmal ke m pase nan tan. Non, le pli souvan w ap jwenn mesye yo gen madanm, yo di yo pa gen madanm, jis yo. Ke m poze kesyon sa a, paske lè nou rive jwenn nou sou wout ou, se fè nòmal ke m retounen espri m nan lavi m tout tan. Lè m rive pase devan nou. E kounye a, kisa w deside fè? M deside pou m fè chèche a, paske se mwen k pral cheri, pral di kòman ou ye. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm cheri. Ok. Bonswa cheri. Cheri kisa w ap fè la mwen? Cheri kisa w ap fè la? E pa anyen. M pa fè anyen non cheri. Wi cheri, m konnen w di w pa gen mari. On moun m te avè l, m pa avè l ankò. Se vre, bon koze w di a? M pa avè l ankò. Men kòman l fè li di w? M pa konnen, m pa avè l ankò. Bon, m pa konprann. Mwen menm dan non se madanm mwen menm. Se madanm ou? Wi, madanm mwen. Men ke l ban m manti ke yo. Mwen se madanm mwen. M avè te gen yon ti pwoblèm, maten mwen ti pwoblèm yo rezoud. Se madanm mwen li ye. Ah, se madanm ou? Wi, madanm mwen ye. Bon cheri, m konnen w di w pa t gen mari. Kòman sa rive jiske la? Poukisa? Yon moun m t avè l nou kite, m pa konnen menm si l ap vin festera la, m pa konnen, paske nou kite. Depi m te gentan di l m kite avè l, m kite avè l menm. Non, si w kite avè l, ki dwa l gen sou ou la? Non, li ka jis renmen m toujou, mwen mwen pa renmen l non mwen menm, paske m te gentan kite avè l. Enben santiman w pa kache. Ou menm ou kite ansanm avè m, mwen m pa kite ansanm avè w. Kite avè m, bon Non, mwen pa kite avè w. Men sa se ou. Mwen m pa kite ansanm avè w. Mwen m kite avè w mwen menm. Non, mwen avè w pa kite. Wi, m konnen w te di m ke ou pa gen mari. Si m te m konnen w pa t ap gen mari. Si m konnen ke m konnen w gen mari, m pa t ap rive jiske la. Paske m renmen w. M pa t ap gaspiye pawòl ba w pou anyen. Mwen m te di w m pa gen mari tou non. Wi, men. M ap vin festera pou bontan. Men ke li pale avè w. Ke mwen si m bèl moun konsa m vin sou wout li, e m p ap ba w manti ke. Baz, madanm mwen se madanm mwen ye. Mwen avè l te gen pwoblèm vrèman, mwen avè l nou rekonsilye. Li te di pa gen mari, se pa l ba. Ou menm si w ap pale, w ap pale fo. Non, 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 gade, gade, santiman pa fèt pou ou sèl. Bon, kote santiman fèt pou ou sèl. Depi l te avè w, li di pa avè w ankò, se tou fè nòmal. Mwen m toujou renmen madanm mwen, m toujou renmen madanm mwen. Men ou renmen l, men se pa ou sèl ki fè, ki fè, bagay m te fè, tout bagay, tout bagay nòmal menn, tout bagay nòmal. Non, nòmal pou ou, men pou li non. Pou ou, bagay nòmal menn. Non, non, pou ou, men pa pou li. Pou li menm, li pati pou lòt. M pa di pa twòp bagay menn pran madanm mwen m ale. Twòp bagay, twòp bagay se vre cheri. Bon koze la. Waw. Ah mesye. Men nèg la vin la li pran fanm li ale mesye. Bon e mwen mesye. E lajan m nan tout koze m yo pou anyen wi mesye. Hein. Men nèg la pran fanm li ale mesye. Purchase your tracks today.